Bonjou, bonswa la fami! Avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvo emisyon. Kòm toujou, 24 è sur 24, 7 jou sur 7, pa de poz. On s'exprime davantage pour vous apporter un maximum d'informations. Allez, c'est parti! Sa m ap gade a, m ta eseye pataje li avèk nou. E mwen vle pataje li ansanm avèk nou, paske nou konnen depi n ekri m, m ap voye l ba nou, pou nou di m si se vre se moun sa a m wè sou foto a. Ebyen, M ap di nou ke kadav Guerby Geffrard, bon, li pa sanble a Guerby Geffrard ankò, paske sa m ap gade a se kòmsi se yon bèf ki mouri epi bèf la kòmanse anfle. Men, si w konnen n byen, w a di se li, paske menm ti kout peny lan, e vizaj la anfle, kò a anfle. Men y a quelqu'un ki jwe pye e men pou kapab jwenn foto a. E la personne elle a dit que li gen plis foto toujou. Si yon moun ou pa gen kè, ou pap ka gade foto sa yo daprè sa li di. Men, malerezman se youn li lage sou yon gwoup ke li ye paske li gen respè pou moun ki sou gwoup la, li gen respè pou administratè gwoup la. Guerby Geffrard, li menm, ki nan yon mòg, dènyeman nou te fè yon videyo kote ke frè l la te ale nan mòg la pou kapab mande pou wè frè li a. Sa sè mal tourne o pwen ke frè a pran anpil pataswèl. Aprè l te fin pran pataswèl la, misye te fè deklarasyon pou dire ke ekoute, je suis sage, ebyen yo vle fè yon mouton vin sovaj. Se sa l te di. Men jounen jodi a la se yon lòt bagay. Anpil moun ap poze tèt yo kesyon pou mande kilè Guerby Geffrard ap antere. E daprè enfòmasyon tip la kominike sou gwoup ke l ye a, moi je mets ça au conditionnel paske m pa ka pran l pou vrè, il semblerait que kote Guerby Geffrard ye, nan plas li ye nan mòg la, yo genlè retire l yo mete l nan yon lòt plas paske leta sanble pa peye. Bon, madanm Guerby Geffrard li menm swete jwenn kadav mari li pou kapab fè antèman an. Li te pase nan Karayib an dat du 5 jiyè 2021, nan jounal Premye Okazyon, e li te fè deklarasyon sa a. L. Men ou menm yo pap gen chans pou arete w. Kounye a lè m rive, m ap gade, m ap gade pil mari m ki kouche. Ou ka konprann sa bon e mesye Bòse? A wi, anpil emosyon. Pil gason, on gason ki gen kouraj, on gason ki te konn batay, m ap gade l ki kouche, ki te konn ap rele m Joz. Konn ap di Joz, cheri, pran swen, pran swen Gèbou, paske gen timoun yo gen surnom, pran swen Gèbou, pran swen Gèvens pou mwen tanpri, paske aprè Bondye, menm si m te gen tout sa, tout fi nan lemond, se ou m konnen, paske se avè w m marye, tout mizè mwen se ansanm avè w, nou pa, lè mwen Gèbou se la fi. Wi, lè m renmen avèk mari m, e mari m t ap fè filo, mwen m ap fè reto, ki vle di nou toulède pa t genyen. Se konstwi m t ap konstwi, kòmsi se konstwi m t ap konstwi nan relasyon an pou wè si m te ka gen le peu que possible. Bon, li ale konsa. M poko gen kontwòl li a 100 pou 100 paske mwen te ale nan mòg lan, m te wè l an mèkredi paske m te vle konnen èske mari m nan mòg vre, èske yo pa t fè yon lòt wout ansanm avè l. Kounye a, vrèman vre, lè ke m rive, mwen wè l. Epi tout demach m ap fè, m t ap fè demach kòmsi pou m te ka jwenn kò a pou m antere l le plus vite que possible. Men m te tande, m t ap pale avèk yon responsab, li di y ap topsi kadav la. Mwen menm sensèman, m te konn mari m, mari m nan vivan pa t ap dakò si gen yon pwochen, si gen yon mesye, kòmsi yon kòlèg li tonbe, li pa t ap dakò, li t ap kanpe kinya laganèch pou yo pa topsi kadav la. Mwen menm tou, m pa kwè paske li gentan mouri, m pa ka ba l yon lòt soufrans ankò, m pa ka ba l ankò lòt soufrans pou m otopsi kadav la, mwen m vle, m te vle kòmsi pou m jwenn kò a pou m antere paske m vle kò mari m pou mwen menm pou m bay mari m yon dènye omaj. Ou menm kòm ayan dwa, donk premyè konsène, e ou pa dakò avèk otopsi kadav mari w Guerby Geffrard? Ou pa dakò? Ditou. Ditou, Bòsi. M pa dakò. Aprè lanmò Guerby Geffrard lan, e nou santi gen anpil pawòl, entèvansyon k fèt nan laprès, direktè jeneral lan ki kondane atak lan, ou resevwa vizit kèk manm nan Lapolis Nasyonal Dayiti, an tèm de senpati? Non ditou m pa resevwa e sesi e gen menas map jwenn paske gen anpil moun gen moun kap vini le soir kap mande kote kote Guerby te rete nan zòn nan. Ah bon? Bò lakay ou a? Wi, m oblije mete m avè, m oblije malgre m oblije mete m a kouvè, mwen gen 2 timoun si mari m mouri, on moun mwen te renmen ki mouri, mwen oblije mete kò m a kouvè pou m pa pèdi, pou timoun mwen al pase mizè. Di nou non, aprè mouvman patisipasyon Guerby Geffrard nan anpil soulèvman SPNH 17 yo, m santi gen te gen sanksyon k pran kont anpil nan polisye sa yo. Guerby Geffrard se te yon sanksyone, li te revoke? Bon, bon, si, bon, si, bon, bon, se sensèman, m pa ka di ke l te revoke. Sa k fè m pa ka di ke l te revoke, se nan bouch moun m te konn ap tande l te revoke, malgre depi mwa d'oktob li pa janm touche. Men sonj, pa bliye, sonje lè ke bri lanmò l te kouri premye me, lè ke pòtpawòl PNH t ap pale, te di polisye Geffrard Guerby. Si l di polisye Geffrard Guerby, se paske li pa t revoke. Ok. Si l te revoke, l ap di ansyen polisye. Se ke li di polisye paske li pa t revoke. Ok. Men, ou t ap ajoute. Men, m salye, m salye sensèman, m te bliye si fè sa, m salye tout mesye SPNH yo. Ok, ki ba w sipò yo nan moman. Paske yo, nan moman sa, nan moman sa, paske m pa gen manman, m pa gen papa, se yo ki soutyen m. Ok. Tout sa m ap fè, menm si m pa kòmsi konnen yo tout, tout mete yo a kouvè, nou pa wè fas a fas, men nou pale, yo anbrase ka ansanm avè m. Est-ce que Guerby Geffrard a été jeté aux chiens? Puiske tip la li menm di ke li gen anpil lòt foto ke l ap mete deyò. M ta swete ke tout moun kapab wè foto sa yo. Ben ekoute, chapit Guerby Geffrard la se yon chapit ki mal toune. E o pwen ke tip sa li menm li kondane anpil polisye paske li estime ke batay Guerby Geffrard t ap fè a, se te yon batay pou tout polisye. Men jounen jodi a la, il semblerait que, ebyen, chapit la tounen epi lavi fezan. Hum, tèt chaje. Ebyen, moun ki li menm mete foto a piblik la, il a fait des déclarations également. Il a parlé pendant 6 minutes. Èske se evidan pou nou ta kapab tande l? M salye nou. Mwen espere ke n ap konprann imaj la. Mwen menm, nan kad ankèt mwen, mwen arive fè kou m konnen pou m jwenn 5 foto kadav ansyen polisye sa ki se Guerby Geffrard ki te resevwa bal o nivo de Dèlma 32. Pa la swit, li t al rive mouri anndan lopital Bernard Meuze. Daprè tout enfòmasyon ke m genyen, ke m ka fè konfyans, Guerby Geffrard te nan mòg Pak Inivè o nivo de Mon Repos. Kadav la se atè yo mete li. Èske se peye leta pa peye pou yo toujou kontinye kenbe kadav la ap glase de fason pou kò a ka toujou rete nòmal? E si yo vin met kadav la atè, èske se peye leta pa peye ankò? Li pa peye mòg lan ki fè kadav la vin nan kondisyon ke li an la. Guerby Geffrard poko janm ka antere. Yo plis rete sou kesyon de otopsi, otopsi pandan kadav lan ap dechose anndan mòg. Nou ka wè sa se sa se ti kal nan imaj ke m genyen wi. M pa vle fwase de moun ki fè pati tout fowòm nan espesyalman News CJRH Jounal a Cho ki gen pou PDG l Jeune Joseph Samuel DJJS le chouchou du peuple en matière d'information. Gen kèk imaj m pa lage. M lage sa an atandan. Kondisyon an pa bon pou kadav Guerby Geffrard menm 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 menm. Misye ap dechose anndan mòg la. E yo pa vle bay madanm li kadav la. M kwè nou t ap tande entèvansyon madanm li sou Radyo Karayib talè a la. E polisye an se konsa l ap depafini, e konsa l ap dechose anndan mòg la. Mwen menm kòm Ayisyen, m di sa, Guerby Geffrard t ap mennen yon lit, genlè e pou kont li l t ap mennen lit lan. Si pou frè dam nou, nou menm kòm polisye, m konnen m chaje polisye sou gwoup CGRH la la, m konnen m chaje polisye sou li. Si nou menm mesye kòm polisye, polisye, polisyè, Gen fanm tou ki nan lapolis lan ki sou gwoup lan la. Nou gen frè dam nou ki tonbe nan kondisyon parèy. Pou kadav li ap pase mizè anndan mòg konsa. Li te anndan mòg, li te anndan tiwa, li t ap friz, aprè sa yo rale l, yo mete l atè. Li pa nan friz ankò. Se atè l ye. L ap dechose. Ke nou tout ta fè on grèv prè de 7 a 8 jou, operasyon bra kwaze a jiskaske Léon Charles bay Frédéric Leconte ki se enspektè jeneral dcpj a, enstriksyon pou l voye fè otopsi kadav la byen rapid. E m konnen komisè ki anchaje pou fè otopsi a, ki se, kòman komisè a rele? Ok, m gade m le dwa ke m p ap site non komisè a. Ok? Ki pou bay òd dotopsi a, m p ap site non li. Se yon fanm, ok, se yon fanm. E ke m ap mande nou, nou menm kòm polisye, polisyè, ke nou soulve kont sa k ap pase an, paske kadav frè nou pa gen dwa ap pase mizè konsa. Ok? Ok? E, bon, moun ki di se pa serye sa, m pa konn sa w vle di, se Marie Flona, depi an Repiblik Dominikèn. Ok? Jij se nan Mediko pou li ale wi, se yo ki jere kesyon an. Wi, m konnen, se nan Mediko, m konnen, m konnen. Men pandan pou l al nan Mediko an, fòk komisè gouvènman an, fòk se li k pou bay òd otopsi an wi. Si l pa bay òd otopsi an, sèvis mediko pa ka fè anyen non. Li pa ka fè anyen. Se komisè a k pou bay òd dotopsi pou yo otopsi l. M kwè w afè de 500 dola US. Se sa l ye wi, 500 dola ameriken. Kòm se pou, kòm se sou kont leta. E leta k genlè pa ka pa vle bay kòb la pou yo otopsi misye ki fè misye ap pase mizè konsa nan mòg. Antouka, men kote peyi an ye. Mwen menm nou konnen, se poutèt sa n toujou dèyè touye m nan peyi a. Paske depi se mizè n ap fè konpatriyòt mwen pase, m ap mete nou a nu, m ap mete nou toutouni. Men nou konnen gon grenn bagay, m pa pè nou. Oke, m pa pè nou, nou konn sa deja, jis yè swa m pè moun. Paske lajounen mwen menm m mache anlè, lèswa m mache atè. Paske mechan yo ka pi vit wè w lajounen, ou oblije mache anlè, ou pran fòm, fòm pou pran. Oke? Se ke nèg isit m konnen nou pa janm vle wè moun k ap bay enfòmasyon, k ap bay verite. Men m gon grenn bagay lakay mwen. M pa janm, m pa janm renmen al bwè wiski kay nèg. M pa janm renmen al bwè something special kay nèg. M pa janm bezwen al manje dend, kabrit, vyann bèf, fri, a bon ti pikliz bannann kay nèg mwen menm isit. M kenbe liy mwen. Wi, se Guerby Geffrard, wi, Radyo Endepandant FM. Se radyo, se Guerby. Se Guerby ki gen eta sa. E m gen lòt imaj la, si m voye l mezanmi, nou p ap janm manje vyann ankò pou jounen an. Paske n ap vrèman, sa ap frape nou. E m triye pami 16 foto ke m gen yo, se sa k on ti jan miyò. M lage sa. Antouka, sitiyasyon an vrèman kawotik pou konpatriyòt nou ki se te yon èks polisye, ki se te èks delege SPNH 17, an lokirans Guerby Geffrard. Alò, sitiyasyon misye pa bon menm nan mòg lan. Ok? Sitiyasyon misye pa bon menm nan mòg lan, nou te ka tande entèvansyon madanm li talè a sou Radyo Karayib. Fi an pa gen vwa ankò mezanmi. Li pa gen vwa, li pa gen a ki rele, a ki reponn. Kidonk sitiyasyon an vrèman kawotik. Bon, tèt chaje. Se konsa peyi Dayiti ye, ou gen dwa yon gwo gèrye jounen jodi a epi demen ou pa anyen. Donk vous imaginez un président de la République qui assassiné en 2021, tout moun ap plenyen men krim nan fèt nèt. Anpil moun ap tonbe dans la République epi lavi ap kontinye. Men èske n kapab kontinye konsa? On lè fòk nou di, halte la! Arete vàn kriminalite a, vàn san sa k ap koule sou Ayiti a, fò n stope l! E pa ki manyè? Popilasyon an fòk li asime responsabilite l. Kretyen yo fòk nou asime responsabilite nou. Vodouyizan yo fòk nou asime responsabilite nou. Tout moun nèt fòk nou mete men, fò n di, ekoute, ben, il faut faire quelque chose. Jan moun yo toujou di sa, ann rebat kat la. Tout sa k te pase yo, n a bliye yo. Epi pou la reconstruction d'un vrai pays. Merci beaucoup la famille, comme toujours, un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail puis après qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!